Ale nan eleksyon, jan sekretè jeneral la sot di l la, tout moun ap di yon sèl bagay. Menm gouvènman an, menm CEP a di yon sèl bagay. Sekirite dabò, eleksyon aprè. Men nou menm nou vini avèk yon lòt eleman pou n di pandan y ap bay sekirite a, fòk yo bay moun yo manje. Paske gen yon grangou nwa nan peyi a, e moun yo pa gen lajan, yo pa gen manje, yo pa gen travay, sa vle di moun yo pou yo kapab al vote fòk yo egziste. Yon sekirite pa ka manje yo, epi antretan yo gen yon grangou k ap ravaje yo. Men premye bagay fò n di nou jwenn yon akèy ki trè chalere e ke petèt ki siprann nou, paske aktivite ke n te vin fè nan Nò a, se yon aktivite ke n te mete nan yon fòma trè redwi. Men lè nou gade kantite moun ki reponn a envitasyon an, kalite lidè ki reponn, deplasman tout kowòdinasyon ki nan Gran Nò a, m panse ke sa plis ke yon siksè. E yon lòt fwa ankò, mwen salye savwafè, konpetans kòdonatè ki nan diferan depatman yo, patikilyèman kòdonatè ki nan le Nò a, Doktè Mentor, ki fè yon travay kolosal e ki, sou le plan òganizasyonèl, pèmèt ke tout bagay pase byen, e sou le plan sekiritè, kote m te ka di w direktè depatmantal polis la te pran tout dispozisyon pou pèmèt ke tout bagay pase kòmsadwa. E pou mwen menm, mwen panse ke se yon siksè kapital pa rapò avèk aktivite sa a ki rantre nan kad toune òganizasyon sosyopolitik Lavi ap fè atravè peyi a. Premye out, nou te dan le Gran Sid, kote nou te lanse yon mesay dinite, kote nou te di fòk gran sektè demokratik la e pwogresis la li rive antann li pou l al goumen avèk lòt sektè anti-chanjman an, sektè tenèb la, sektè ke nou rele kan reyaksyonè, konsèvatè, bandi legal la. E se poutèt sa nou toujou di ke peyi a li divize an 2 kan. Genyen yon kan ki ranmase ti peyizan yo, ki ranmase ti komèsan yo, ki ranmase pwofesè lekòl yo, medsen, polisye, travayè, sendika, ki ranmase tout moun k ap, m te ka di w, k ap fè efò, klas mwayèn nan, mas pwoletarya a, e de moun tou ki konsekan nan sektè dèzafè, nan elit la, gen de moun ki sousye, ki sansib de kesyon demokrasi, de kesyon pwogrè anndan peyi a, e se yo ki fòme le camp du peuple. Men, il y a l'autre camp, ki se kan ki genyen, m te ka di w, reyaksyonè yo, konsèvatè yo, de moun, m te ka di w, ki pa kwè nan sa rele yon revolisyon sosyal pou pèmèt ke tout moun kapab viv tankou moun. Mwen panse ke moun sa yo, yo pa genyen, m te ka di w, tout kalite rekiz pou y al reprezante pèp la. E se poutèt sa nou fè apèl a linite nan kan pèp la pou nou rive ale dan lè eleksyon. Men, ale nan eleksyon, jan sekretè jeneral la sot di l la, tout moun ap di yon sèl bagay. Menm gouvènman an, menm CEP a di yon sèl bagay. Sekirite dabò, eleksyon aprè. Men nou menm nou vini avèk yon lòt eleman pou n di pandan y ap bay sekirite a, fòk yo bay moun yo manje. Paske gen yon grangou nwa nan peyi a, e moun yo pa gen lajan, yo pa gen manje, yo pa gen travay, sa vle di moun yo pou yo kapab al vote fòk yo egziste. Yon sekirite pa ka manje yo, epi antretan yo gen yon grangou k ap ravaje yo. E n te di, pou nou menm, le Nò ki senbolize pou nou menm yon senbòl istorik dan limanite, paske pa bliye 22 out 1791, se moun nan Nò ki te di li lè li tan pou yo kanpe kesyon esklavajis atravè lemond. Se premye pèp nwa sou latè ki te di bagay sa fòk li kanpe. E li pa t sot lòt kote, li te sòti dan le Nò. E aprè seremoni Bwa Kayiman, le kri de Boukman. Men jodi a, nou vini dan le Nò, 22 out 2026, pou n di ke nou vle gon chanjman anndan peyi a. 22 out 1791, se te kolon yo, blan kolon yo ki t ap masakre popilasyon an nan esklavaj, touye yo, toupizi yo, maltrete yo, yo te trete yo tankou bèt. 22 out 2026, se frè n ayisyen nou yo k ap boule sa n genyen, k ap tiye frè yo, k ap boule kay yo, k ap touye yo. E se sa ki jounen jodi a anpeche de moun ka sot nan lwès pou vin nan lenò, de moun ka sòti nan lwès pou al Latibonit, de moun ka sòti nan lwès pou ale nan sid. Sa vle di se pa kolon blan jounen jodi a, se frè n yo, menm frè n sè n yo k ap goumen a pwòp tèt yo. Sa vle di mwen menm mwen vin chèche enèji, mwen vin pale avèk zansèt yo pou n reveye yo, pou n di dwe gen granmoun nan lakou a, pou yo di ola, pou rigòl san sa a, ravin san sa a, rivyè san sa a, oseyan san sa a ke n ap naje ladan an, pou n sòti. E se sa le mesaj. Sa vle di, yon mesaj pou n sòti nan kesyon vyolans, pou n antre nan lanmou, nan lapè, paske 1791, nou te goumen, paske vyolans kolon yo t ap fè sou nou an te tèlman brital, fòk se pa lavyolans pou nou te sòti ladan. Men jodi a, se frè n avèk sè n k ap fè vyolans sou nou. Sa vle di, dwe gen apèl a lanmou, a linite, a lapè, e pou pèmèt ke nou sòti nan sa n ye la. Vyolans pa ka retire n la, paske chak fwa yon sè, yon frè nou koule, m panse ke se yon frè ayisyen kèlkepa ki koule. Sa vle di, lapè a, li enpòtan pou nou, e m kwè se nan sans sa ke nou menm n ap pale langaj eleksyon a tout moun, men nou di fòk gen sekirite, e se byen, m byen kontan ke sekretè jeneral la touche yon pwen ki vital pou pèp ayisyen an, se kesyon referandòm. Kesyon referandòm se yon bagay kapital. Pi gwo, m te ka di w, dokiman ki enpòtan nan egzistans yon pèp, se konstitisyon an. Sa vle di, pou manyen l, fò w byen planifye sa, fòk gen deba, fòk gen echanj, fòk yo konnen sa w pral fè a. Sa vle di, nou pa ka fè l nan moman de konfizyon. M panse ke avèk tout sajès ke sa mande, nou entèpele le CEP e le gouvèneman pou li reflechi sou kesyon sa, pou l bay popilasyon eksplikasyon sou li. Senatè, daprè ou menm, selon e tout sa ou sot di la yo, selon eksperyans ou, èske ou wè eleksyon an posib pou l fèt 13 desanm k ap vini an? Mwen menm, m prè pou m ale, pou n al patisipe nan eleksyon avèk estrikti politik nou an ki se Lavi. Men kounye a, kesyon sa a, m te ka retounen l pou ou, pa avèk ou menm. M te ka mande le gouvèneman, le CEP, èske yo prè pou yo ofri pèp la yon eleksyon avèk, m te ka di w sekirize, e nan lapè, nan trankilite, pou pa gen yon lòt Riyèl Vayan, oubyen yon lòt kote, e èske kisa ki genyen kòm travay, kisa yo prevwa, ki mizanplas ki genyen? Mwen menm kote m ye a, m pa an mezi pou m reponn li paske m pa fè pati de gouvèneman an. M pa minis, m pa premye minis, m pa direktè jeneral, m pa responsab nan lapolis. Sa vle di m pa gen yon responsablite dirèk pou m ta di sa. Se vre, tankou se gouvènman ki dwe kreye kondisyon nesesè, men se menm jan avè nou. Sa vle di n ap tann rezilta sa yo pou n al nan eleksyon. Paske se gouvènman an menm ki toujou di ke l ap bay de misyon fondamantal ke l genyen, se sekirite eleksyon. Se mwen ki vini avèk yon twazyèm bagay pou m di pandan w ap bay sekirite eleksyon an, sonje bay pèp la yon ti manje, yon ti tchotcho pou yo kenbe nan men yo, pou yo kapab viv, pou yo kapab ale nan eleksyon. Se pa sa, pandan yo nan wout yo pral vote a, yo ka mouri. Selon sa w gade, senatè, e si nou antre anndan manman konstitisyon an ki di se prezidan ki dwe konvoke pèp la a la komis, èske vrèman gouvènman sa ou wè li ka òganize eleksyon pou konvoke pèp la nan eleksyon? Ban m di w, nou nan yon ka despès jodi a. Paske nou konstate avèk disfonksyonman tout enstitisyon nou yo. E se sa k fè, lè w nan ka sa yo, se dyalòg, se antant, se akò. Sa vle di, pou mwen menm, m panse ke gouvènman an gen yon pak ke l siyen avèk lè pati politik, e si pati politik yo ba l manda pou l fè eleksyon, sè ke yo tou envesti l de otorite sa a pou li fè l. Nou menm o nivo Lavi, nou pa t siyen pak la, men nou kwè ke gouvènman ki la a, li abilite pou fè eleksyon e fini tranzisyon an. Se sa ki pozisyon pa nou.